Bonjou, bonswa. Jodi a m vin pale de maladi dyabèt osinon maladi sik. Dyabèt se yon maladi nan asimilasyon, itilizasyon ak depo sik ki bay nan san yon moun. Sa lakoz yon wo nivo glikoz nan san an, yo rele tou glisemi. Genyen 3 tip de dyabèt: dyabèt tip 1, tip 2, avèk dyabèt yon moun ka fè pandan ke li ansent. Yo rele li dyabèt jestasyonèl. Dyabèt tip 1 an, ansyen yo te rele li dyabèt ensilin depandan. An jeneral dekouvri nan timoun piti, adolesan oswa jèn adilt. Sentom dyabèt tip 1 an. Sentom yo an jeneral se entans swaf dlo, gwo pipi ak pèdi pwa rapid. Dyabèt sa soti nan disparisyon nan selil beta nan pankreya la ki lakoz yon defisi total nan ensilin. Tretman dyabèt tip 1. Piske kò a pa pwodui ensilin ditou, sèlman tretman an se ensilin apa, swa yon fòm piki ensilin ak yon sereng oswa yon plim, swa ak yon ponp terapi, yon aparèy pòtab oswa enplantab ki gen entansyon bay ensilin kontinyèlman. Dyabèt tip 2. Koz dyabèt tip 2, pa gen yon koz presi, men yon seri faktè kontribye. Yon rejim dezekilibre, manke aktivite fizik, twò gwo, fatig, twoub nan vizyon, pipi dri, po sèk ki gen tandans gratèl. Enfeksyon souvan nan jansiv, blesi ki ralanti pou geri. Tretman kont dyabèt tip 2. Deklarasyon an nan dyabèt tip 2 baze sou rediksyon pwa ak kontwòl atravè yon rejim ekilibre, aktivite fizik regilye. Si w te fimen, sispann fimen si sa nesesè, ak kèk enjeksyon ensilin. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. N ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo konsa ankò.